What's up, y'all? It's your girl Gita, and you know I'm back avèk yon lòt video, you know, Gita Gang. So, la nou, m pa lakay mwen la, mwen nan lari. Mwen nan lari, mwen bò travay mwen an. Mwen pral travay talè la. So, yo, moun yo poko vini. Sa se travay mwen an, sa nou wè nan ki make Luna, ki sa, sa seafood lan. So, se la m ap travay, e la m ap travay. Mwen just rete deyò paske yo poko vini menm, pou yo ka ouvè. M just ap tann yo, and then pou m ka ale travay back. Jodi a m pa mache avèk inifòm mwen. M just mete yon simple mayo sou mwen paske m pa mache avèk inifòm travay mwen. E sa k fè nou pa wè inifòm travay mwen sou mwen jodi a. Mwen just rete ap tann yo paske yo poko vini. Mwen di nou sa m fè nan travay sa. Mwen travay, mwen prèp. Mwen fè manje yo tou. Nou konnen, nou soti, nou te poste yon video ke mwen nan lòt travay la, mwen t ap travay, avan sa, mwen t ap travay nan otèl ki rele Indigo Hotel, mwen t ap travay nan restoran, but yo te vin arive akoz de bagay kowona lan, yo te vin arive bay, sorry guys pou ti bagay sa. Yè m ap montre, antan mwen nan live sou TikTok, m ap montre, bouch mwen te parèt, medam yo live di, oh, bouch ou wòz, bouch ou wòz, sesi, sela. Yo arive vin fè bagay sa leve bò bouch mwen. Mwen pa renmen sa. I feel good today, you know. Feel beautiful today. And then, jodi a, li pa gen anpil, pa gen solèy, tan an vrèman bèl. Se la m ap travay, kote nou wè m chita la, se la m ap travay. Sa se tout restoran an. Sa se devan restoran an. So, se la m ap travay. Se la mwen leve, m ap travay chak jou, you know. M pa travay chak jou, m travay 5 jou. M renmen travay, like, maten, midi, swa. Sèl pou YouTube, yeah, m ka travay maten, midi, swa pou m fè video, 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 paske fò m fè kè nou kontan. Mwen di nou sa, pral gen anpil video, pral gen anpil video k ap poste. And then, m p ap di nou kilè non, gon sipriz m ap fè. Yo, sipriz sa, jodi a m pral pale avèk moun yo pou m konnen sa ke si m ap this, si m ap that. M p ap ka di nou kounye a, paske se yon sipriz li ye. M pa vle al di nou kounye a, and then li mal pase. Fò m di nou, fò m di apre. But, nan travay la, m pa gen anpil tan nan travay, m ka gen, m gade, m pral gen 8 mwa ou 7 mwa nan travay la. M pral gen 8 mwa ou 7 mwa, and then, manje yo vrèman gou. On seafood, ki sa li ye, on seafood, but manje yo vrèman gou, m p ap ba nou manti. Yo gou anpil, serye, pasta yo gou. Si nou konn manje seafood, se pa seafood bagay krab, sa bay sa yo. Tankou seafood la melanje tou. Pafwa yo di seafood, yo di, yo panse seafood lan tankou se krab, shrimp, lòbèy, bay sa, tout bagay sa yo. Non. Li melanje, seafood la melanje. So, li ka pasta, li ka bolognese, li ka this, li ka that. So, m ap travay la, mwen fè manje yo, epi mwen, restoran sa vrèman popilè tou, li vrèman popilè, serye. Lè mwen te fè, kòman m te fè, konn kòman m te fè jwenn travay sa? Tankou, m p ap ba nou manti, wè tout travay mwen jwenn, e sa k fè nan lavi, toujou fè sa w ap fè a byen. Paske ou pa gen moun, ou pa konn kiyès k ap gade w, kiyès ki renmen w. Wè sa m ap di w lan? Pafwa ou konn ap fè yon bagay, epoutan ke ou pa konnen si gen moun k ap gade w, epoutan gen moun k ap gade w. Ou pa janm konnen, gen moun k ap gade w vre. Lè mwen jwenn travay sa kote mwen ye a, travay sa, kòman mwen te fè jwenn li? Trè easy. Mwen jwenn travay sa trè easy. Se antanke mwen te sòti nan lòt otèl kote mwen te ye, mwen t ap travay lan. Paske yo te, akoz de kowona an, yo pa konn kòman yo ta pral peye moun, bagay sa yo. Yo te retire tout moun nan sistèm nan. Yo te retire m nan sistèm nan. M pa t gen pwoblèm a sa. So, yo retire m nan sistèm nan. M di, ok. M konnen m konn travay, gen moun ki toujou wè lè m ap travay, yo toujou di, Gita, m renmen jan w travay la, ou travay byen, ou fè efò, you know. Depi w fin travay, ou fin, ou travay, ou al fè wout ou, pa nan bay pale anpil, bagay sa yo. E konsa mwen menm mwen ye. So, mwen gen yon dam, mwen te konn ap travay avè l nan liy nan otèl lòt bò an. Epi dam nan te kite lòt bò an, mwen te rete mwen menm, li te kite lòt bò an, l al nan lòt kote. M pa konnen si se la ki te premye travay li oubyen yon lòt kote. Kounye a, li kite travay lan, l al nan lòt travay. Epi mwen menm, mwen te rete. Apre sa, bò fevriye yo, yo te vin arive retire m nan sistèm nan. Se pa tankou yon moun yo fire, non. Yo pa t fire mwen. Yo te just retire m nan sistèm nan, you know. Yo pa t fire mwen. Yo te just retire m nan sistèm nan. M pa konnen poukisa. M pa konnen si se paske yo pa t fè anpil kòb, bagay sa yo. So, yo te just retire m nan sistèm nan, m pa t gen pou, you know, m te just relax mwen paske m konnen m konn travay, m ap jwenn lòt travay. Epi, lè yo retire m nan sistèm nan, mwen di, ok. Epi, dam nan arive kontakte m, dam sa arive kontakte m. Dam sa arive kontakte m epi mwen di konsa ke, li di, Gita, m gon bagay pou m di w wi, m di kisa l ye la. M di kisa w gen pou di m la. Li di konsa ke, oh, m gen yon travay pou ou, trè easy, san m pa, e mwen te gen pou m te pati, wi, m te gen pou m te pati an jiyè, e m pa ka pati ankò paske yo te cancel flight mwen. So, mwen oblije pa pati paske m pral chache travay. M pa menm rete fè kèlke jou lakay mwen. And then dam nan text mwen, li di, Gita, mwen bezwen w kounye a la. Tankou nan jodi, nan menm jou l text mwen an, li di m bezwen w kounye a pou vin nan yon travay. Jan m di non an. M di, li di m bezwen w kounye a pou m. Si m pa t konn travay, m pa t respekte moun, m pa t kyè pou sa ke m ap fè, renmen sa ke m ap fè, yo pa t ap janm, moun nan pa t ap janm pèdi tan l pou l rele m. Li pa t ap fè sa vre. Li pa t ap janm pèdi tan l rele m, oh, vin travay, bagay sa yo. Li pa t ap fè l. Se paske li wè kiyès mwen ye, ki jan de moun mwen ye, m konn travay, mwen dis, m respekte moun, bagay sa, m respekte travay mwen, m pa janm late. Bagay sa m pa deal avè l, timoun. Mwen pa deal avèk bagay ke late. Wè m ayisyen, m ayisyen, but m genlè nan yon sans m pa ayisyen nan sans sa. Paske m pa renmen late. Whatever lè w ban mwen an dirèkteman, mwen prale a lè sa. So lè li rele m lan, li ban m 5h30, lè m ale, m al pale a bòs lan. And then yo pale avè m. Demen, nan demen, si Dye ve, mwen kòmanse travay. M pa menm, tankou wè sa k rele entèvyou, bagay entèvyou, vin nan entèvyou, or fè aplikasyon avan. M poko janm fè sa, gras a Dye. E sa k fè mwen toujou di Bondye mèsi pou sa, paske mwen poko janm fè bagay sa yo. E just rele m vin travay. Just yon zanmi k mete m vin travay. M jwenn 3 travay konsa. M jwenn, non, yeah, m jwenn 3 travay konsa. Just zanmi rele m, yo di, Gita, vin kote m kounya la. M kòmanse travay nan demen. Bon, gon lè, gon lòt otèl m t ap travay ladan l, mwen kite l. So, nan menm jou m ale nan otèl la, nan menm jou an yo vle m travay. San ke m poko fè aplikasyon, m pa fè entèvyou, bagay sa yo. E bagay m plis rayi. Mwen rayi fè entèvyou paske entèvyou yo poze w twòp kesyon. Yo poze w yon pakèt kesyon nan entèvyou. M pa renmen fè entèvyou vre non. But ou oblije, you have to. Ou sipoze fè entèvyou paske gen de bagay y ap mande w, se nan entèvyou y ap mande w, bagay sa yo. But Bondye pou mwen, m toujou pa fè entèvyou. Tankou lè w al nan entèvyou, yo just rele w vin nan entèvyou, fò w kostime, fò w abiye fre, fò w met kò w bèl. Paske pou yo ka wè ke pa moun yo panse e pa sa, you know. E poutèt sa lè yo di w entèvyou, entèvyou an, gen moun, gen anpil moun Etazini yo pa renmen al nan entèvyou paske li vrèman difisil, li vrèman bagay vre, li bagay serye. Li vrèman bagay. So, wè moun nan gentan vini, talè m pral antre travay la, m just voye fin fè pale avè nou pou m di nou ke men ki travay mwen fè. Mwen travay nan restoran. M travay nan restoran, mwen cook, mwen se yon cook line, m pa chèf cook. Menm si nou konn tande m ap di chèf Guito, men non, fò m bay blag avè nou. But mwen pa yon chèf, ok? Mwen se yon cook line, mwen cook nan restoran, otèl, bagay sa yo. You know? Mwen t ap travay nan otèl ki gen 5 star, ki rele Indigo Hotel. Nou konn pale, nou ka tande konn pale de otèl sa. So, e pa de otèl sa, nou konn tande y ap pale de Indigo Hotel so. So, li gen 5 star, guys. So, sa vle di, depi yon otèl gen 5 star, sa vle di sa se yon gwo otèl, you know? E pa ti otèl, motèl, bagay sa yo, sa se yon gwo otèl. And then, m ta rive, yo te rele m back pou m vin travay, m pa ale. Paske yo retire m nan sistèm nan. Nou, m ap travay yon otèl pou 4 an, yo retire m nan sistèm nan pou kisa? And then yo rele m back vin travay, m di non, m pa prale. Paske m pa konsa mwen menm. Fò w respekte yon moun ke ki travay byen. Si ke w pa respekte yon moun ki travay byen, kòman w ap fè, like, pou w rele m back vin travay? M di non, m p ap vini. E m te gentan jwenn yon lòt travay, gras a Dye. M di non, m p ap vini. Yo rele m vin travay, m di non. M p ap vin travay, m ok, thank you. Paske si ke nou te vle m toujou travay ak company an, nou t ap still ret la avè m. Nou pa t ap, nou t ap ban m 2 jou oubyen 1 jou, 2 jou. But nou te retire m nan sistèm nan, epi apre sa n ap di m vini. Non. Si m pa t jwenn ti travay sa, m t ap ret lakay mwen. M di non, m p ap vini, thank you. M just di non, m p ap vini, m gen yon lòt travay, thank you. Apre sa, yo di non, Gitan vini, bagay sa. Bon, yo te renmen m anpil, anpil. Yo te renmen m anpil. E yo fè m fè anpil pwogrè tou. Yo ede m anpil nan bagay cook, bagay sa yo. E yo montre m cook otèl Indigo ki montre m cook. Paske m te nan lòt pozisyon, mwen chanje pozisyon, yo montre m kòd, guys. So, m vrèman apresye sa, e poutèt sa ke si m t ap tounen, pou sa m t ap tounen, paske yo te vrèman ede m nan sans sa, yo montre m kòd, you know. So, se sa m te pote pou nou, nan ki kote m travay, montre nou kote m ap travay lan, kisa m fè. Thank you guys pou yon lòt videyo. Rete branche, pa bliye subscribe channel mwen an. And then, gade videyo m yo, like, comment, please. Make sure ou gade videyo m yo, share li. Bye.